Nan jwèt konsa, on move zanmi ou ye, pay. Sa fè sa. Hein, hein, ou pa sonje ti fi a ou t ap pale avè l la, ou pa janm di m sa l di w. Hein? Ah, m t ap di w wi. Hein, ou t ap di m, ou vye zanmi ou ye. Ou fè m sekrè, w ap fè m sekrè. M t ap di w, e m t anko wè w. W ap fè zanmi w sekrè. Hein. M bon m pa vin nan jwèt m ap la, m potko wè w non. Ah, e anba w t ap desann pou w di m sa? Wi. Ah, e kisa l di w? M t ap bon vre. Men m manke yon bagay. Kisa w manke la? Ou konnen m pa gen telefòn. Si m te gen telefòn, m t ap bon wi. Ou t ap bon kòman e avèk telefòn moun konn bon? W ap pale a moun nan ou wè l chak jou. Ki bò m wè l chak jou? Pa ann vle soti, pa ann pale soti non. E ki bò, ki lè w wè l? Di m ki lè w wè l? Ki lè w wè l? Depi lè n te ap sot nan dlo ansanm nan. E pa t depi lè sa m te wè l. M janm al nan dlo ankò. Bon w ap di sa. Ebyen, bon m di w m pa wè l. E telefòn pou m genyen. Si m te gen telefòn m t ap wè l deja wi. M ta achte yon telefòn, m pa gen kòb. Ou ka gade l nan GPS. A GPS ou a, pou m ka pale avè l. Bon, pa gen kòb, a kisa ou pral achte telefòn nan? M pa gen kòb, ou pa gen kòb? Nou youn pa gen kòb. Si n te gen kòb, nou t ap met ansanm nou achte. Ebyen, m pa gen kòb. Nou pa gen kòb. Kòman la frè Malis? Ok, ok, sa w gen la? Mwen wè voye nou pa gen abitid voye nou. Se paske m angaje, men nou konnen yo rele m nan telefòn, yo di timoun yo y ap retounen pou kòb lekòl. Ou konnen se gadinay mwen ye, sou sa m reye, se sou li m pare kou. Ou konnen ou se bwasè, mwen rele w la, m pa konnen sa w ka fè pou mwen. Frè Malis, kabrit la gen mal dan, genlè pa manje. Nan m wè nèg la. Pa betize monchè. Ay kabrit peyizan monchè. Li manje mwen. Kabrit la gra depase m. Bon l pi gra pase m. Enben konbyen afè a la menm konpè? Se 250. Se pa ba w m ta ba w l non men oblije. Nèg angaje. Se sa fè m oblije ba w l. Men se pa ba w m te ka ba w l. 60, 70. Mèsi konpè Dieu. Salut. Salut timoun mwen sove. Mèsi Jezi. Mèsi Kadinal. M gon ide. Ki ide w gen la? E Malis gen kòb avan el vann yon kabrit wi. Malis, e men l gen kòb. E kòb ou li ye? Sa misye di la? Kòman m pral fè pran n nan? E ban m di w, e nou prale epi m ap voye w al dèyè. Men, mwen menm. Ou p ap pale nan telefòn nan tou? Ou p ap pale? M p ap responsab, m p ap responsab sa papa. Ou w ap pale, bon w ap pale tou. Sa w ap di la, ou pa ka al pran l? Mwen menm, si m al pran l, si m al pran l ou p ap pale. Ou dosye w, e pa mwen, e pa mwen. Ou dosye w. Ou pa pale nan telefòn nan tou? Ou genlè fimen dòz. E ou fimen, apre sa lò, m ap pale, m ap pale tou men m pa pral, m pa pral, m pa pral papa. E pa nan telefòn sa w ap pale a, si w pa ka ale, e pa ou k ap pale. Ou pral dèyè l, ou pral dèyè l. M pral dèyè l, ou pa ka ale tou. Ebyen ok, m dakò, m asèpte. Men yon sèl bagay, m konnen w kreten. E ki bò m kreten an? Ou pa kreten? M p ap ka fè kouvèti a. E ki bò sa? M konnen w, m konnen w. Ou konn fè kouvèti pase m? Pa ann ale, pa ann ale. Ebyen ann ale. Pa ann ale. Tèlman, se bon. M ap di w anyen. Pa ann ale. M pap di w anyen. Ou pa bay misye pawòl, m ap pase la. Fè bagay la byen sèlman wi. Fè l byen wi. M ap fè l byen, ou mèt konte sou mwen. M konte sou ou? M pap di w anyen. Ou mèt konte sou mwen. Bonswa Malis. Bonswa frè, sa k ap fèt? M pa pi mal non. W ap file manchèt? Wi, m ap file manchèt. Ou konnen depi e travay ou ye, fò zouti w byen file. Wi, e sa l ye. Bon, w pa chita? Non. E pay sou pay m ap tann wi. Kot pay sou pay? Hein? Kot pay sou pay? E pa anndan l ye non. Kote l ye? E pa anndan non. Anben si bon, fò m al gade sa k ap fèt anndan. Woy! Pa gen pwoblèm, tande pay.